Lè m kite 500 goud nan kay la, kounye a la m konnen lè l vini, l ap l konnen pou m te fè diri ak sòs pwa pou li. M fout koule yon kafe ak lèt m kite pou li. Li si vini, lè l vini, si l vle manje, l a manje. Si l pa vle manje l tou la ba timoun l yo. Depi maten m soti, m kite kòb pou madanm mwen fè manje, m pral byen manje la, m pral manje kon bèt. Oh cheri, kòman w chita konsa? Enben m chita va. Kote, kote, di, kote manje w fè kite mwen an? Ki manje m fè a? Di, kot diri ak sòs pwa m te di w fè pou mwen an? Ake 500 goud w la? Kounye a la m ba w 500 goud m di w pou fè manje mwen. Li pa ka fè manje frè. Kòman fè li pa ka fè manje a? Non li pa kapab. Bon gen diri la gen tout bagay li pa kapab. M pa konprann ou. Ou pa konprann. E sa k fè mwen m pa pran nenpòt fanm. Mwen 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 yon fanm la m ba w 500 goud ou fè diri sòs pwa kite mwen ou fè ji tout bagay. Son Oh oh. Men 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 men. Kòman? Se sa 500 goud w la ka fè. Ay manje. Kounye a la m ba w 500 goud pou yon lèt ak kafe ak pen an kite mwen. E sa w di la? M pa konprann. Sa w wè a w ap pran l, w ap oblije pran l paske mwen m pa ka pran l. 500 goud la pa ka pran l. Epi kilè ye? E chabon ou te gen chabon ou gen bwa. Epi kilè ye se yon lèt ak kafe w fè w kite mwen? Kilè ye? Manje gen lè ou pa manje. Exact les garçons! A konn sa 2 zè a la lèt ak kafe nan bon. Oh, sa w di la? Ou ranse anpil wi. M pa ranse non, e pa ranse m ranse. M pa ranse paske m konnen pa gen lè moun pa manje. Pa gen lè moun pa manje, men e pa lèt ak kafe ak pen monchè. E pa lèt ak kafe ak pen, kisa m te fè ankò? Pa gen pwoblèm, kay sa m ap kite pou ou. Enben pou kite l, ale non. Ale vakabon.